janm konn sa sa vle di. Epi mwen vini avèk yon nouvo ribrik sou chanèl la kote m pral pale nou de gang sèlman, gang ki fè pati rap la. Jodi a n ap kòmanse avèk gwoup gang sa ki rele Blood. M pral esplike nou tout sa n dwe konnen apwopo de gwoup gang sa. M p ap di anyen ankò, ann al nan videyo a. Avan m kòmanse ba nou detay, m ap envite nou abone avèk chanèl la kounya, yon fason pou n kapab ankouraje m kontinye avèk travay m ap fè a. Li trè fasil pou abone, w ap jis klike sou abone oubyen subscribe, aprè sa w ap klike sou ti klòch la, w ap klike sou tout oubyen all pou w kapab jwenn tout notifikasyon m yo chak fwa mwen poste yon videyo. Blood se yon sig, an anglè ki vle di Brotherly Love Overcomes All Depression, an kreyòl ki vle di Lanmou fratènèl genyen batay kont depresyon nou yo. Blood se yon gwoup gang ki pran nesans li nan lane 1972 nan vil Los Angeles, California. Koulè ofisyèl yo se wouj. Gwoup gang sa ta pral rive kreye pa 2 nèg sa yo, Vincent Owens epi Sylvester Scott. Yo te kreye Blood pou yo te kapab konkiranse yon lòt gwoup gang ki t ap fè yon pakèt mal nan Los Angeles ki rele Crip. Si w ta renmen m fè yon videyo pou m pale nou plis de gwoup gang sa ki rele Crip la, di m sa nan kòmantè a. W ap jwenn Blood yo nan plizyè peyi tankou Etazini, Kanada ak Ostrali. E daprè Wikipedia, Blood yo gen anviwon 30 mil a 35 mil moun. Pami yo w ap jwenn kèk atis tankou Cardi B, Lil Wayne, 69, Chris Brown, Young Thug ak yon pakèt lòt ankò. E si n ta vle m fè yon videyo pou mwen ba nou lis tout non atis ki fè pati gwoup gang sa, di m sa nan kòmantè a. Men kijan yo grade w lè w fè pati gwoup gang sa ki rele Blood la. Si w gen plis ke 30 an nan gwoup gang sa, ou se yon Triple OG. OG an ki vle di Original Gangster. Si w gen plis ke 20 tan, ou se yon Double OG. Si w gen 10 an, ou se yon OG. Si w gen 5 an, ou se yon Original Young Gangster. E si w se yon timoun antre 8 a 13 an, ou se yon Lilo Gangster. De 13 a 17 an, ou se yon Lilo Young Gangster. E si w gen 18 an daj, ou se yon gangster. Premye fason ki pi fasil pou idantifye Blood yo, se mouchwa wouj la. Blood yo gen pwòp langaj yo, yo menm gen alfabè pa yo. Yo gen pwòp sin pa yo. Nou ka wè nan videyo 69 yo sitou, li toujou ap fè yon ekip sin avèk dwèt li, jan nou kapab ap gade nan ekran an la kounya. E sa n ap gade an la, sa se fason ou kapab ekri Blood avèk dwèt ou. Blood yo gen kòm aktivite kriminèl, blanchiman darjan, rakèt, vòl de vwati, asasina, brakaj, ak anpil lòt ankò. Note byen, tout moun ki fè pati gang sa pa oblije fè tout zak sa yo, tankou atis yo. Pami gwoup gang ki alye Blood yo n ap jwenn Pirus, Latin Kings, United Blood Nation, Norteños, People Nation, Sex Money Murd ak kèk lòt ankò. Pami gwoup gang ki ènmi Blood yo n ap jwenn Crip ki se pi gwo ènmi Blood yo, Folk Nation ak anpil lòt ankò. Jan m te di nou nan kòmansman videyo a, si w ta renmen m fè yon videyo pou m pale nou de gwoup gang sa ki rele Crip la, jis di m sa nan kòmantè a. E pa bliye abòne si w poko fè sa. Jis klike sou bouton abòne a, epi klike sou ti klòch la, w ap klike sou tout oubyen all pou w kapab jwenn tout notifikasyon m yo chak fwa mwen poste yon videyo. N ap kwaze byen rapid nan yon lòt videyo. Bye bye. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga.